Bonjou, bonjou, bonswa, sa pral depann de lè ke n pral rive tande videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou chanèl Sanders Emilus, jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di nou pa bliye abòne, like avèk chanèl la jis pou n pa rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, men avan ke m kòmanse videyo sa m ap pran yon ti tan jis pou m remèsye a chak grenn moun ki toujou pran yon ti tan chita pou yo swiv yon videyo sou chanèl la e ki toujou kite yon like pou mwen oubyen tou kite yon grenn abòne pou mwen. Sa vrèman fè m plezi jis ou toujou enterese m pou m travay pi plis e pou m poste pi bèl videyo toujou. Men nan videyo sa jodi a, mwen pral pale nou de plizyè aplikasyon ki vrèman popilè ke anpil moun ap itilize, men yo pa janm vrèman konnen ki vrèman definitif de aplikasyon sa yo. Aplikasyon sa yo, m ap jis site non yo avan ke m kòmanse videyo a. Nou konnen gen YouTube, Facebook, Instagram, Twitter e TikTok. Nou konnen aplikasyon sa yo, yo toujou gen anpil moun k ap poste de foto e videyo e lòt bagay kèlkonk sou aplikasyon sa yo. Men nan tout aplikasyon sa yo, nou konnen TikTok se yon aplikasyon ke anpil moun, granmoun kòm timoun, itilize avèk Instagram, men se pa aplikasyon sa yo ke m pral pale nou. M pral pale nou de YouTube avèk Facebook. YouTube avèk Facebook, nou konnen se yon aplikasyon ke gen anpil, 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 anpil moun ap itilize an menm tan pou moman sa yo. 2020 an pase, 2021 sa ki antre a, si tout fwa ke ou pat gen aplikasyon sa yo, m pral ba ou tout enfòmasyon ki kapab ede w jere pou w rive fè siksè nan aplikasyon sa yo. Premyeman, n ap pran avèk YouTube. YouTube. Yon moun chwazi kreye yon paj YouTube, men li pa parametre paj YouTube sa. Kòman w pral kapab rive parametre paj YouTube sa? Premyeman, ou bay chèn sa yon non ki pa twò difisil, si tout fwa ke ou ta voye yon moun al chèche non chanèl sa pou l gade yon videyo oubyen tou pou l gen chans ba w yon abòne sou li. Lè w mete yon non ki trè difisil, ki trè fasil lan, li pi bon olye ke l difisil. Difisil lan, moun nan ap toujou pran twòp tan jis si se pa pataje ou pataje lyen ansanm avè l pou l rive gade yon videyo sou chanèl. Ok. Premyèman, kijan ou pral rive gen yon paj YouTube oubyen yon chèn ki kapab ede w? Premyèman, w ap chèche yon non ki trè kout pou w bay chèn YouTube sa. Dezyèmman, epi ou parametre paj sa, ou valide l. Lè w fin valide l, w ap chèche si w pa kapab fè yon logo, ou bay yon moun fè yon logo pou ou. Lè w bay moun nan fè logo a pou ou, moun nan poste logo sa pou ou, paske se de sa yo ke w ap bezwen. W ap bezwen yon logo e yon minyati. Minyati a, se tout sa ke ou pral pale sou chanèl sa, oubyen paj YouTube, paj Facebook sa. Ok, sa vle di, minyati a, se tout sa ke ou pral pale yo, w ap ekri ladan l. Men logo a, se lèt non ke ou poste sou chanèl sa, se li menm ki pral kapab fè foto pwofil paj sa pou ou. Ok mezanmi. Pou rive gen yon bon paj YouTube nan ane 2021 sa, jis pou pa pase mizè, e si tout fwa ke ou konn travay videyo oubyen tou ke ou gen yon bagay tou jis pou fè, men ou ta renmen patisipe l, jis pou anpil moun jwenn li pou yo itilize l, m ap di w premyeman kisa ke w ap bezwen, yon foto ki se pwofil chanèl YouTube lan, epi w ap bezwen tou yon minyati. Epi kounya lè w fin mete l, epi w fin valide chèn ou kounya, fè ti videyo ki enteresan, epi byen prezante yo, byen presize nan sa ke w ap di, jis pou moun pa nwi w nan sa ke w ap fè a. Ok? Men lè w fin fè tout sa yo, kisa ke w ap fè? Videyo sa yo, ou poste yo, toujou fè yon sit kominote anba videyo sa yo, pataje l avèk kèlke moun, epi konsa tou, depi w byen parametre sa ke w ap di, ou pral rive genyen anpil moun k ap swiv ou. Dezyèmman, n ap pran pou Facebook. Facebook, nou konnen se yon aplikasyon ki la depi kèlke zan, men l gen anpil moun ki itilize l, k ap poste de foto e videyo e anpil lòt bagay. E sou Facebook tou, yo arive fè w konnen ou pa pèdi okenn, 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 okenn bagay menm ke ou siprime yo. Se chèche pou chèche pou konnen ki kote ou pral rive devwale. E zanmi m, si tout fwa ke ou rete swiv, m ap montre w kote pou devwale tout ti sekrè ki kache anndan Facebook ke ou potko janm konnen. Zanmi m, kisa pou genyen yon paj YouTube? Gen yon kont Facebook, gen yon paj Facebook. Yon paj Facebook, li mande si tout fwa ke w ap kreye l, lè w fin kreye paj sa, ou mete yon sòt de deskripsyon nan paj sa. Deskripsyon an toujou se menm jan avèk sa ke ou pral fè. Ou ka mete l nan foto banyè a, oubyen tou ke ou mete l kòm si, kòm pou Facebook, yo di w kouvèti, men pou YouTube se banyè, ok. Men lè w fin fè tout sa yo, lè w fin kreye paj Facebook sa ke ou fin valide l toujou, e lè w fin valide l, y ap mande w plizyè sòt de bagay, yo ka mande w CPF, oubyen si tout fwa ke m pa konn ki kote ke ou ye, men yo kapab mande w nimewo telefòn ou, oubyen tou, yo mande w plizyè lòt ti bagay. Men jis m ap eksplike nou tout bagay ki kapab fè pa rapò de sa. E anplis lè nou fin itilize yo, kisa ke n ap bezwen? Lè nou fin fè yon foto, se menm jan toujou ke m sot pale nou pou YouTube lan, nou p ap bay non sa, non chèn sa oubyen paj sa yon non ki difisil. Epi tou, si tout fwa ke ou gen yon paj avèk yon kont, ou ka toujou poste menm videyo sou li, jis nou p ap gen okenn pwoblèm. Men se fason ke m di nou an, se toujou parametre sa ke n ap di, epi pran yon tan jis pou n travay bagay la, paske anpil moun dèfwa yo p ap travay. Yo p ap travay pou yo fè pa yo non, men yo toujou pran yon tan jis pou yo chita pou y ap kritike w. Men kritike w jodi, kritike w demen, yon moman ki pral rive se ou menm ki pral itil yo. Men m ap di nou mezanmi, jis toujou pran yon tan pou nou swiv avan ke n al fè. Si tout fwa ke nou pa swiv avan ke n al fè, n ap toujou echwe. E nan echwe a tou, pa mete l nan tèt nou non, e mwen tou m pa di ke l ap li menm tou non, men si tout fwa ke nou swiv e nou pran yon tan pou nou prepare, e yon moun ka ba nou enfòmasyon, nou menm nou rive avanse pi plis pase moun sa. Paske moun nan ap ba nou enfòmasyon, nan moman ke l te kòmanse a, si l te gen enfòmasyon sa, l t ap gentan avanse pi plis. Men se paske l pa t gen. Men se pandan ke l ap swiv li menm tou, l ap prepare kè l di mo, jis pou l kapab pataje ansanm avèk nou, nou menm k ap itil nou. Jis m ap di nou, pa bliye abone, like avèk chanèl la mezanmi. M pral pote pi bèl lòt videyo sou chanèl la pou nou, men m ap di nou, nan videyo sa, nou pote yon pil bèl ti konsèy k ap kapab itil nou. Konsèy yo, paske si tout fwa ke mwen menm m nan domèn nan, men si m te gentan konnen l konsa, m te kapab rive pi plis. Paske m konn tout sa m kapab fè jis ki kapab ede m ladan l. Men se konsa tou, ou menm, mwen kapab ba ou yon ti konsèy si tout fwa ke ou pa t genyen nan moman sa, pa bliye al kreye l paske l ap itil ou. L ap itil ou paske l gen siksè ladan l, li gen anpil bagay ki kapab itil ou demen si Dye vle ladan l. E si tout fwa tou, m ap ba nou yon konsèy, tout sa ke nou aprann nan vi a, li gen yon kote ke l pral itil nou. L ap itil yon fanmi nou, l ap itil yon zanmi e yon kamarad bò kote nou. Ok mezanmi, si tout fwa ke nou fè l, premyeman, nou kòmanse pran kritik e si nou pè sa k rele kritik lan, nou p ap janm rive avanse. Ok? Nou p ap janm rive avanse paske le moman ke nou kreye yon bagay, jis nou rive pran kritik ladan l, se sa k pou plis motive nou jis pou nou travay. M ap di nou mezanmi, toujou pran letan nou jis pou nou swiv avan ke nou kreye. Men 2 aplikasyon sa yo ke m pale nou an, se yo menm ki vrèman ap boulvèse mond lan pa rapò de pou devni lajan epi tou anpil sòt de bagay ke ou rive aprann pa rapò de 2 aplikasyon sa yo. Aplikasyon sa yo se yon aplikasyon ki vrèman enpòtan e ki itil moun e ki ede moun tou. Jis m ap di nou mezanmi, pa bliye abòne, like sou chanèl sa. Non an, pa bliye ke se Sanders Reminis. Sa ka rive ke w ap gade videyo a sou yon chanèl yon moun oubyen moun nan pataje l avè w, men ou pa janm konnen non chanèl la, pa bliye ke li se Sanders Reminis. E se li menm tou k ap pale ansanm avè w. Epi mezanmi, jis m ap pote lòt pi bèl videyo pou nou, n ap tande vwa sa nan yon lòt videyo. Tchao!